CDG Production l ye. Yeah, oh, lanmou m si bèl. Yeah, lanmou m si bèl. Yeah, gad on lanmou m twouve. Yeah, Ken Love pa di sa. Yeah, Kado G pa di sa. Yeah, Test One Music li ye. Yeah, Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan men m, li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa w ka bèl, oh, oh, oh. Lanmou pa m si bèl. M nan kòmanse, paske m vrèman anvi di yon pawòl. Ou gen bon bagay pou di m epi ou pa di m li? Petèt ke bagay mwen ta di la tankou fò l ta rete sekrè ant mwen menm avè w wi. Ki pawòl li pral di la? Ki pawòl li pral di la? Non, m pa ta vle tankou pou ta al di ti ga sa. Mwen di m nan jwenn li, m pa wè m oblije ap fè l sekrè. Se pa tout bagay si m arive di w tankou sou goumen nan ki arive di nou. M konn sa. Sa li la menm? Paske de menm jou mwen a ti ga, mwen te kanpe pa dèyè ak de plè menm m te wè ou t ap pase a bon. Mwen te vrèman anvi rive sou ou avan lè ke m te ka esplike w kòman ke m renmen w. Kisa? Ou renmen m? Wi. Kòman sa? Ou konnen mennaj nan men m ye epi w di sa? Sa ka rive lè vini si m gen yon santiman ki vrèman fò nan kè m pou ou, m pa wè a ki rezon pou m ap kenbe l. Men mwen deja twò ta. Sa k fè sa? Bon, ou konnen mwen renmen avèk zanmi w, m pa wè li posib pou fè nou ansanm non. Ah bon, piske ou di deja twò ta, m pa konnen si sa ap posib pou m ta gen nimewo telefòn ou tou yon lòt lè, mwen ta byen renmen fè yon ti pale avè w. Kòman? E pale sa nou pa t fini? E pale sa nou pa t fini? Nou prèske fini cheri. Epi, oh. Ou pa wè l ap enpòtan si Ki bagay bay nimewo telefòn sa a? Non, fè l pito. Fè l pito. Men, men, fè sa la. Ok, mèsi. Dakò. Pase bòn jounen. Ou osi. Se fò m brase la, paske m ap veye yon granmoun la k ap pase la, fò m brase l kanmenm, fò m brase l kanmenm, kanmenm. Fò m gen kòb, fò m fonksyone la, jan m kanpe a la, bay. Fò m gen mwen. Bosman! Yo! Bosman, kote w ale la, Bosman? Sa k pase, Bosman? Wi, Bosman, sa k genyen? Ah, depi maten m poste la, papa, m pa ka fè anyen non, Bosman. Kòman, sa rive la menm? Ah, men bagay nan men m. Pa gen bagay nan men m. Non, mwen depi m kanpe menm, m wè moun ap pase sou la gon bagay nan men. Ah, wi, bòs, sa konn peyi a deja, bòs, sa konn bagay. Sa vle di se yon bagay ou bezwen? Epi tou papa, piti a papa gon piti kap banm pwoblèm mwen sa pa bon genlè e pitit ou ye. Piti wouj ki andan ou an, e pitit mwen misye ye, sa gen sa gen avèl. Li bezwen misye papa. Oh, ah, bon men kounye a ou di pou m ba w bagay ou di gen bezwen pitit mwen, m pa ka ba w m prale. Non monchè, ou ka jere m monchè, ou ka jere m. Ou pa di m. Pitit ou mò. Ki kote ye menm bòs mwen? Non, ou konnen, m fèk sot Miami, lè w di m sot Miami, m kite misye lakay wi. Enben, ba yo e konsa ba yo. Enben, m ap jere w, lè w wè misye lari a, w ap ba l sekirite pou mwen. Bon, enben ok, m ap fè sa la. Kenbe sa nan men w non. Enben ok, bòs mwen. E pa gen pwoblèm non. Voye je sou misye mwen. Voye je sou li. Kòm lè a rive sou mwen la, m pral rankontre la, n ap ale. Enben ok. Pa gen danje. Sa byen jere m la wi papa. Ebyen atousa papa fòm kwaze a piti a kanmenm wi piti sa twò frekan toujou ap joure moun map prann jou m prann map konnen papa l sot Miami map kidnape l kanmenm map fè anpil kòb avè yo moun sa yo yo frekan twòp. Bon, fò m deplase, fò m ale. Èske la vit mwen? Bon, ou konnen nou anfòm, papa. Mwen ap soti kilè w ap pran lari? Wi, wi, la, la, m ap pran lari. Wi. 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 M genlè pral fè ti Non, epi tou, m te bezwen ti mwayen. Nan lanmou la, ou konnen se ti jèn yo fò fonksyone. Oh, epi, m te gon kòb nan pòch mwen, wi. Talè a la, m kwaze avèk yon patnè wi. Li prese m tande. Li brase m, li mande m kòb la, ou konnen. Depi nèg la nan lari a, li pa fè anyen, li mande w kòb, sa k gen pòch mwen, m ba li. Wi, mesye sa yo, epi jan m di w la, fò veye misye papa. Paske mwen m di w misye konn ap bras mwen. Epi mwen misye ap pale m de ti gason wi. Genlè se ou menm wi. E vre? Wi. Ya ebyen, depi lè l ap pale se mwen menm, ou konnen tou dènyèman, mwen gen azan ki menm te pa pase brase m. Ebyen, sa m di w la, fèt atansyon nan lari a. Fò veye kò w tou wi, Ayiti konsa wi. Wè sa m di w la. Yo pa fè anyen se mande moun. Ebyen dakò. Epi tou m pral repoze. Gade li renmen m. Oh, li renmen w. Ey, se pa zanmi Tiga? Pa zanmi Tiga? Konsa wi. Ay, ti bèt lèd sa, sista sa li ta renmen genyen. Koukou nan bwa sa. Mwen m sezi pou li lè l di Mwen la se chabon. Alò se konnen li konnen m renmen avèk Tiga. Antouka sa fè sa w ap di l sa? Bon m di w cheri, li mande m nimewo m. Ou ba l nimewo a? Li panse l bon sou mwen, m fout l yon fo nimewo. Ah wi! E sa m konnen. Epi ay. Bonswa. Kòman ou ye? Kòman bèl konsa? Genlè pral mouri. Ou ta vle m mouri? Oh! M t ap kriye anpil wi cheri. Tèlman kriye men. Bon m pase lakay ou jodi la e pa pou. Epi m apèn antre la wi. Ok. N al fè ti mache aktyèlman. Kot manmi w? Manmi w pa la? Manmi m pa Ayiti non. Li pa antre menm? Li gen pou l vini. Li byen vini jodi a paske manmi w pa la, papi w pa la. Oh, kòman M fè kout manchèt, ou sa m di la. Yo pa fè sa. Yo pa fè sa? So, ou konnen mwen anpil la. Petèt. Petèt, li te ka pran men ou men, mwen ta kite tout. An menm? Pa fè bri. Bon, ale. Pa di manti. Gad m ap fè. Avè sa ki ok? Ba, ok. Men, so, on sèl pwoblèm ki la. Pwoblèm nan, li pa lòt ke ou menm, paske ou konnen manman anpil, pa vre? M ta swete ou fè kè m kontan. Dakò. So, fò al kondwi mesye. Kòman al kondwi la? Fò al kondwi. Oh, ok. M anfòm, wi. Dakò, kòman? Kòman aktivite yo tout anfòm wi? Ah, ok. Ou manje? Wi. E ou? M prè sa. Ou prè? Ah, ok. Ou anfan, anfèt, mwen wè, m pa wè w. Ou wè sa m di w la, e sou pou mwen jis, pou m jis pase, e wè se pou m ka wè kòman w ye. Wi, sa m te manke w. So, ou se bon ni mwen m te vrèman manke m. Ya, so, jan m te di w deja, anfèt, de m pa wè w, Kòmsi ou menm santi m gen gwo pwoblèm. Anfèt, chak jou se kote w, se bò kote w m ta ye. Ya. Aprè sa, mwen gen yon bagay pou m di w. E vre, ki sa l ye la menm? Sa m zanmi w lan. Lè w pale de zanmi m nan peyi a? E vre. Ou te vin la avè m yon fwa. Ya, mwen te vin la misye deja. So, epi tou, ou ki bagay se misye pa di konsa? Se pa yon sèl pa di w, sèlman l ap mande w mwen. E so, mwen pa panse misye te ka di w pyès bagay. Poukisa m di w m gon bagay pou m di w, ou pa koute m avan? Non. Non, so, m ap koute w apre. Jodi a, fò m rele timoun mwen yo wi, pou m di yo demen si Dye vle m ap antre Ayiti. Fò m rele yo, fò m ka di yo sa. M ap antre demen si Dye vle, sot Nouyòk. Non, so, m ap koute w apre. E jis, tankou e wè m gentan fè apwòch pa m nan. Avan, m di konsa, epi w bay se l pa di w sèlman, li gen dwa wè l ap mande w mwen. Epi ok, li te mande m pou. E vre? M te di l anfòm. Ya, epi se sa. A so, epi tou, mwen pa prete twòp non. Oh, ou gentan ale cheri? Ya, ou wè sa m di w la. So, epi ou wè m gon bagay trè, trè enpòtan. Paske m pa regle, mwen di avan m al regle l, so m sipoze pase w avan. W ap tou ale? Ya, m ap tou ale. M mete w deyò. Mesye, jodi a m anvi al kay medam yo, men lòt jou lòt la te fè m wont, m pa vle pou l pa la menm. Ah, m desann Kiba mwen anvan. Sa k wè sa k genyen. Alo Ey medam manman Manmi nou ap antre wi demen si Dye ve wi Wi map antre timoun mwen yo m vin wè nou paske m anvi wè nou pou nou prepare pou mwen wi Ebyen ok pitit mwen yo paske demen si Dye ve map antre a 8 è di maten map antre Dakò cheri Ok paske m anvi wè nou m anvi wè nou anpil m anvi wè nou Mph m anvi wè nou m sonje nou Wi pitit mwen yo Dakò pitit mwen yo dakò bye Ok Ya. Mwen sa yo mesye, m rele timoun mwen yo, m jwenn timoun mwen sa yo mesye. Jan m te love timoun mwen, jan m sonje timoun mwen yo, m pa ka viv san timoun mwen yo. Mesye m ap resi desann Ayiti pou m al wè timoun mwen yo. Mesye dat m pa desann Ayiti, demen si Dye ve bonè m Ayiti pou m al wè timoun mwen yo. Malèt mwen gentan ranje, tout afè m ranje pou m pote bay pitit mwen yo. Jan m anvi wè timoun mwen yo, e timoun mwen yo tou, yo anvi wè m tou. Yo anvi m, e se konsa tou m anvi wè timoun mwen yo. Mesye, dat m pa wè timoun mwen yo mesye. Humm wouyy gen dèfwa m konn rete m konn panse ak timoun yo m chagren de timoun yo wi eeyy kèm an jwa la kounya lèm di w kèm an jwa kèm an jwa depi m fin pale ak timoun mwen sa papa tèt chaje ok. Pa janm ka wè vòlè a. Jodi a 18 me li ye la menm. Fò misye ta ateri, fò misye ta vin kote m la. Si m pa wè misye, m ap oblije pran lari a. Misye gen dwa ap rele m la sou telefòn. Li gen dwa pa jwenn mwen paske telefòn mwen dichaj, li ret lakay. M ap eseye fè yon ti tan la pou m tann misye pou m wè si l p ap rive. Enben, m ap tann misye paske jodi a e 18 me l ye, m pa nan pran lari a zam men. Konn bagay yo. M ap tann misye. Sa k ap fèt menm? Oh, patnè m, sa k gen la? Nèg poze. Depi m wè w la, m gen espwa, papa. Sa k tonbe? Ou konnen tout bagay nèt trankil menn. Ou konnen bòs sa, jodi a se yon gwo jou l ye menn. Se pa sa tonton. M ap rele w, m pa ka jwenn ou. Ah, telefòn mwen ret lakay monchè. Ou konnen m gen plizyè telefòn menn. Tout telefòn mwen dichaj akoz pa gen enèji nan peyi a menn. Pa gen kouran menn. Ah, men se enpòtan. Ban m di w yon bagay. Avan m wè demwazèl la.